Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou chanèl YouTube mwen an. Non pa m se Léona Budrine. Si w pa ko abone, kouri fè sa vit, kouri fè sa kounya la, paske pral gen zen. Jodi a depi nan maten m te mete yon pòs sou Instagram, si w poko swiv mwen sou Instagram, kouri fè sa tou. Non pa m se Precious Lady Bud, e chak avan m fè videyo m toujou mete sou Instagram ki ide yon moun ki anvi bay yon ide pou nou kapab fè yon videyo de ide a. Men si w vle yon ide tou, ou ka toujou kite l nan kòmantè YouTube yo. M te mete sou Instagram pou n ka poze m yon kesyon. E jodi a la, m deside pou m reponn tout kesyon followers mwen yo, tout moun ki renmen m yo, tout moun k ap swiv mwen yo, tout kesyon nou te poze m, mwen deside reponn yo. Premye kesyon an, ki se, Waw, kesyon yo kòmanse, yo kòmanse fò. Premye kesyon an ki se yon moun ki di m kòman w t ap reyaji si w bare mennaj ou k ap bat laponyèt. Timoun! Fon ti desann sou bagay la. Premye kesyon, premye kesyon li pa ka vini di konsa. Oh! Granm maten sa konsa moun yo rive dirèk sou mwen. E paske m 1000 filtè pou n 1000 filtè ansanm avèk kesyon nou yo, ok? Bon, a la verite, si m ta bare mennaj mwen k ap bat laponyèt, m t ap mande l si l pa vle yon ti èd, se repons sa wi, kisa pou m, kòman pou m ta fè, kòman m ta reyaji ankò, hein? Ki lòt reyaksyon? Ou bezwen yon ti èd? Ale! Ann ale, m ap ede w! M ap ede l, epi. Epi that's it. Sa pa chanje anyen nan relasyon an non. Chak moun yo gen dwa pou yo bay tèt yo plezi, ou gen dwa, chak moun sipoze bay tèt yo plezi nan jan yo vle a. Se pa tout lè yon moun renmen pou se mennaj li oubyen madanm li ki pou ba l plezi, chak moun ap bay tèt li plezi. Bravo cheri. Bravo, bagay la senp, osi senp lavi a ye konsa. Sispann mete pwoblèm nan lavi nou. Dezyèm kesyon an, oh! Moun yo pa vini an jwèt non. Dezyèm kesyon an, moun nan mande m ki pi gwo sekrè m. Men ou tou di l wi ma chérie, s on sekrè li ye. Sekrè pa konn revele! Oh! Sekrè pa konn revele, pi gwo sekrè m se ke m p ap revele li. Vwala! Twazyèm kesyon an, moun di m, si m t ap chanje yon bagay nan kò m, kisa l t ap ye? Si m t ap chanje yon bagay nan kò m, kisa li t ap ye? À vrai dire. Ban m reflechi. M ale, m ap tounen. M ale, m ap tounen. E, si m t ap chanje yon bagay nan kò m, kisa l t ap ye? O Jezi. Nan moman sa la, kisa l t ap ye? Premye bagay la, paske e pa yon sèl bagay li t ap ye. E pa yon sèl bagay li t ap ye. Premye bagay la, m t ap mete yon ano gastrik, padon, yon ano gastrik. Dezyèm bagay la, m t ap fè yon lipo, obyo. Menm jan ansanm avèk tout moun, tout medam ki renmen tèt nou. Retire ti grès nan vant lan. Epi kisa m t ap fè ankò? M byen kwè e sèlman 2 ti sa yo m t ap chanje. Paske dèyè m gen twòp pou tèt mwen. M gen twòp pou tèt mwen deja. Ann ale, katriyèm kesyon an. Waw! Si w t ap fè XX avèk yon Ayisyen ki fame, youn nan aktè, aktris ayisyen nou yo, youn nan moun gwo figi piblik ayisyen, ayisyèn nou yo, kiyès li t ap ye? Premyèman, li t ap Wendyy. Dezyèmman, li t ap Wendyy. Twazyèmman, li t ap Wendyy! Kiyès ankò? Gen de kesyon moun pa poze, yon moun ki konnen m ou gade m ou gentan wè m, gen de kesyon ou pa poze, ou pa ka vin poze kesyon sa. Kiyès? E di yon moun ou gade m ou pa gentan wè kiyès m renmen, kiyès m ap fou pou li? Hum? Hum? Gen de bagay fò nou gade l byen. Oh! Fò nou gade l byen. Senkyèm kesyon an ki se ki koulè prefere m? Koulè prefere m anpil, depi lè nan adolesans mwen tout moun ap di, ah ki koulè prefere, ki koulè prefere m, m toujou di yo wouj. Yo toujou di, ah se paske w toujou piti ki fè w poko ka wè koulè prefere w. Men jodi a la jan m granmoun la, li still toujou koulè prefere m. Se yon koulè mwen renmen, m damou, m renmen koulè vif anpil, e pa sèlman wouj. M just renmen tout koulè ki vif, tout koulè ki atire atansyon, regardez-moi. M renmen tout koulè ki vif anpil, se konsa mwen ye, se konsa mwen fèt, se konsa Bondye fè mwen, se konsa tout moun ki t ap beni m yo e konsa yo fèt. Ok! Sizyèm kesyon an se ke èske mwen gen mennaj? Èske mwen gen mennaj? Timoun, m dezole pou nou. Fanm sa li gentan pran deja. I'm sorry. M gen mennaj. E nan pwochen videyo a, m kwè m ap fè yon videyo pou m pale de mennaj mwen. Wi, mwen gen mennaj. Setyèm kesyon, èske m ap viv an Ayiti? Non, mwen pa ap viv an Ayiti. M ap viv o Meksik, Guadalajara. M ap viv o Meksik depi 3 zan. Depi 3 zan plizoumwen m ap viv o Meksik. Uityèm kesyon an, ki pi gwo bagay ou fè pou mennaj ou? Ah, ki pi gwo bagay ou fè pou yon ex? Pou yon moun ou te renmen. Sa vle di pou yon moun ou te renmen, kounye a m konprann. Ki pi gwo bagay ou fè pou yon moun ou te renmen? Bon, bagay sa se yon gwo istwa, se yon istwa ke jiska prezan la, ki toujou make mwen nan lavi m. Pi gwo bagay m te fè pou yon moun ke mwen te renmen, ke mwen renmen jiska prezan. E se yon bagay ki, wi, li difisil, li difisil, e anpil moun yo pa janm konprann sa nan lanmou. Lanmou se pa chak fwa ou renmen yon moun pou ansanm avèk moun nan. Gen diferan tip de lanmou. Pi gwo bagay m te fè pou moun sa, se ke m te kite l ale. Paske au final, on se faisait du mal epi se lavi, relasyon an te oblije kanpe. M pa t fè anpil tan renmen de tout fason, relasyon an te just anvi oblije kanpe, kounya la nou, bon. E te pi gwo bagay m te fè pou yon moun ke m te renmen nan lavi m. Ann ale, kisa w regrèt nan lavi w? Waw! Kisa mwen regrèt nan lavi m? Mwen menm, antanke pitit pitit Majeni Degaj. Humm! S on fanm kare m ye. M pa konnen depi kilè. Depi lè m konn tèt mwen, m konnen m s on fanm ki kare. M renmen pou m kanpe de, pou m kanpe dèyè pawòl mwen. Ok? M s on fanm m kanpe dèyè tout sa m fè. Depi m fè yon bagay, pe enpòt si m te, si l te sòti m mal, pe enpòt si l te sòti m byen, depi m te gentan fè l, m pa pral ni plenyen ni fè radòt. M gentan fè afè m, animal nan mal li nan mal nèt. M gentan fè afè m, m kanpe dèyè l. S on moun ou vin kanpe, bagay pou ap vin di, ah m te di yon pawòl, m pa janm di pawòl dèyè do moun ke m pa ka di w lè w anfas ou. E sa k fè ke m pa, non, m pa gen regrè nan lavi m. Mwen pa genyen regrè nan lavi m. Tout sa k pa fèt pou yon byen, li fèt pou yon mal. Tout sa k pa fèt pou yon mal, li fèt pou yon byen. Mezanmi, oh! Anmwey! Gade pwovèb, m ap gate pwovèb moun yo. Tout sa k pa fèt pou yon mal, li fèt pou yon byen. E tout sa k pa touye w, l ap aprann ou grandi. Se sa lavi. Pa gen bagay pou ap regrèt ou regrèt ou te fè dis ou regrèt ou te fè dat non tout bagay sa yo se li menm ki fè moun sa m ye la kounye a anfas nou ok Dizyèm kesyon an Waw ey moun sa sa kesyon sa w poze a wap ban mwen l banm di nou kesyon moun nan poze m èske wap kite mennaj ou pou 1 milyon dewo Humm Amweyy Eske map kite mennaj mwen mennaj aktyèl mwen an la wi humm Eeww mennaj aktyèl mwen an la eske map kitel pou yon milyon dewo Premyèman avan m reponn kesyon an fòm ta poze w kesyon sa tou Eske w gen yon milyon dewo a pou w ban mwen Humm Dezyèmman eske se chèk oubyen kach wap ban mwen Ki lòt kesyon m ta poze moun nan ankò la? Humm Cheri Humm Anpil moun di l'argent ne fait pas le bonheur L'argent ne fait pas le bonheur Ben, prete m lajan sa m wè. Se lavi prete m lajan sa m wè si kè m pap kontan tou. M pi, non wi, franchman. Anpil moun toujou ap vin fè je chèch, oh non m tèlman renmen nèg sa m pap kite l pou lajan. Serye? Humm? Ou serye ti cheri? Èske w serye nan sa w di a? Ou kanpe dèyè l e cheve w manmi? Humm? E cheve w? Cheri! M tap gentan di ti nèg la. Bay pou fè m gentan voye mesaj ba li la m di l pou m di l pa ekri m ankò wi. Kòman moun pa kite moun pou lajan? Byen sur, moun nan ap kite w, si l pa kite w jodi l ap kite w demen, l ap kite w aprè demen, l ap kite w kanmenm. Si moun nan pa kite w l ap mouri, ou pa konn se ou k ap mouri oubyen se li k ap mouri aprè. Donk se lavi, si m gen lajan, ke m pran lajan, m pale avèk moun nan chak jou, m salye li, epi se tou. Timoun, piga nou poze tip de kesyon sa yo ankò pou mwen silvouplè, paske n ap mete m nan zen, ok, n ap mete m nan zen ansanm avèk la fami, avèk yon pakèt moun ki pral mete m nan zen. Pa bliye, si w te renmen videyo a, kite yon like, kòmante, poze m kesyon, paske anpil fwa m toujou reponn nou nan kòmantè yo. Poze m kesyon, kòmante, di ki ou menm, si e te ou menm ki kesyon w t ap poze si w te gen Instagram mwen. E si w pa gen Instagram mwen, kouri al swiv mwen, ki se Precious Lady Bud. Epi À la prochaine!